enfidelite ki koz. Nèg la konn ap panse avèk de moman l konn ap pase avèk fi sa, epi tou li konn ap di, kèt, jan m ap fè l, jan m konn ap fè l avèk madanm mwen, e konsa lè l al twonpe m a nèg la, e konsa l fè l, jan l konn ap fè ti alsiyis mwen, gon jan l brase l, gon jan l vire l ansanm avè m, èske se konsa l fè l avèk, kòmsi w ap imajine de bagay, w ap di, kèt mesye. W ap di, kèt men, kòman fè madanm mwen fè al twonpe m? Pou ki rezon l twonpe m? Kounye a w ap mande èske se kòb ou pa ba li, kisa w pa fè ki fè l arive twonpe w? Men plis pwoblèm nan, se e nèg la ap imajine jan madanm ni konn ap fè l avè l, èske se konsa? Hello hello, sa kap fèt, sa kap fèt, depi n tande vwa sa, nou gentan konnen se Gesèl ki antre lakay nou sou 2 pwen a View Show 509. Jodi a se avèk anpil plezi e mwen antre lakay nou pou m vin pataje yon trè bèl sijè ansanm avèk nou. Men, avan ke m kòmanse, m ap di mèsi a chak grenn moun ki pral gade videyo sa. M ap di w mèsi pou tan ak atansyon ou pral pran pou gade videyo sa. Lè w fin gade videyo a, pataje l, like li. Oubyen, ou ka kite yon kòmantè tou pou di nou kisa w panse de sijè ke mwen m pral pataje ansanm avèk nou an. E jodi a, mwen vin pataje yon sijè ki vrèman enpòtan. E sijè jodi a kisa l ye? M vin pale de enfidelite. Men, m pa vin pale de enfidelite an jeneral, men m vin pale de ki kantite pwoblèm yon moun ou kapab jwenn lè w nan relasyon ki gen enfidelite ladan l. Esplike nou ki kantite pwoblèm nou kapab jwenn lè w nan yon relasyon e ki gen enfidelite ladan l. Men, meyè fason pou w viv pi byen lè w nan yon relasyon ki gen enfidelite ladan l, toujou priye Bondye pou l fè w jwenn yon moun. Toujou priye Bondye pou l fè w jwenn yon moun, yon moun ki gentan fin renmen deja. Yon moun ki pase tout move vi ki genyen deja. Toujou priye Bondye kòmsi pou l fè w jwenn yon moun ki gentan pase tout move vi ki genyen, tout vye gè, sa vle di yon moun ki bezwen yon moun pou l viv. Sa vle di yon moun ki gentan prè pou l viv. Men se pa yon moun ki poko prè, se pa yon moun ki just bezwen yon moun pou l fè moun wè ke li bezwen yon moun pou, kòmsi se pa yon moun ki bezwen wè pou l fè entèl wè, swa l te bezwen yon ex li wè ke li gen yon moun nan vi l. Non, pa antre nan yon relasyon avèk yon moun ki pral fè yon moun wè ke li gen yon moun nan vi l, swa l gen mari oubyen li gen madanm. Men make sure ke ou antre nan yon relasyon avèk yon moun ki bezwen yon moun pou l viv. Lè konsa, w ap soufri mwens. Toujou bat pou jwenn yon moun ki gen matirite lakay li. Lè w renmen avèk yon moun ki gen matirite, li pèmèt ou ou avanse. Li pèmèt ou relasyon an dire pi byen. E li pèmèt ou tou ou viv pi byen nan relasyon w lè moun nan gen matirite lakay li. Imedyatman ou pran yon moun ki pa gen matirite lakay li, ou pral kòmanse jwenn anpil pwoblèm nan relasyon. Men gen anpil moun dèfwa yo panse se laj. Laj, ou ka pran yon moun annafè avèk yon moun ki gen 50 an ke li pa gen matirite. Pa kont, ou gen dwa annafè avèk yon moun ki gen 15, 16 an, gen matirite ke yon moun ki gen 50 an. Mwen menm sa te rive m deja, gen de bagay mwen viv. Nou mèt tann mwen, m gen plis bagay mwen pot pou nou toujou paske gen de moman m te viv kòmsi nan relasyon, m gen pou m pataje tout ansanm avè nou. Imedyatman ou nan yon relasyon ki gen enfidelite ladan l, ou pral jwenn anpil pwoblèm. Ou pral jwenn goumen tout lasent jounen. Jouman, kòmsi ou pral jwenn de mo k ap sòti ki p ap fè plezi, ou pral wè kòmsi si se nèg la k ap twonpe madanm ni, ou pral jwenn fi a kòmanse pral boude nan kay la. Ou pral kòmanse ap joure. Waw, p ap gon vi vrèman. Èske w konprann? Men, lè se fi a tou ki kòmanse ap fè yon seri de bagay tou ki pa bon, lè sa nèg la li menm, lè sa nèg la pi anraje toujou. Paske enfidelite yon fi pi fwajil ke enfidelite yon gason. Lè yon gason ap viv nan relasyon avèk madanm ni, l ap mennen ti vi pi lejè li. Relasyon an pa tèlman gen twòp twòp pwoblèm. Fi a ka fin joure l al joure kont li, apre sa li ret nan li menm. Men nou menm gason, lè n ap viv avèk yon fi ki gen enfidelite lakay li, m p ap ba w manti, sa vrèman se kòmsi se, waw, m pa ka esplike kòman sa ye. Sa vle di, imedyatman kòmsi nou menm gason nou avèk yon fi epi fi a kòmanse ap twonpe nou, pa gen menm vi a. E nou vin gen yon rankin pou fi a. E le pli souvan ou toujou jwenn gason yo toujou lè l avèk yon fi, kòmsi fi a ap fè de vye bagay sou li, toujou anvi fè l mal. Li pa janm panse byen. Sa fè medam, imedyatman ou avèk yon nèg, nèg la renmen w, e si ou ka viv avè l, viv avè l. Ou pa ka viv avè l, imedyatman ou tou kite l. Ou pa bezwen al pran yon lòt moun sou li, paske sa ka koz lavi w pase mal, paske nèg la ap touye w. Nèg la ap touye w, paske se konsa gason ye, imedyatman li renmen fi a, depi li renmen fi a, li sispèk fi a ap twonpe sou li, pou l viv byen fòk li te ka elimine moun sa. sa ka rive, yon, e nèg la kapab kontwole emosyon l, sa ka rive li pa fè w mal. Ok? Nève fi, li wè w nan yon relasyon avèk yon nèg, wè w twonpe nèg la, li konnen, menm lè w wè nèg la ap karese w, l ap admire w, nèg la, li gen w nan kè. Dèfwa l ka chita konsa l gade w, li anvi tire kou sou ou. E sa fè depi w avèk yon nèg, ou twonpe l, si w ka kite l, kite l. Tou si w ka tou kite l, tou kite l, pa tann demen, ba demen ka vin pi grav pou ou. Nou tout konn sa ki rele enfidelite, pa vre? Men, èske w viv moman sa deja? Ou ka pase plizyè moun nan vi w. Ou ka pase anpil moun nan vi w ke nou separe. Men pa kont, se pa enfidelite ki kòz relasyon nou tout kraze. Sa vin fè ke ou gendwa pa konn ki koz ki kapab e kisa, kòmsi ou gendwa pa konn ki efè sa genyen lè w nan yon relasyon ki gen enfidelite. Mwen menm m ka pale w enpe paske m viv li. Sa vle di m ka di w, m ka esplike w ki valè efè ki gen nan yon relasyon lè l gen enfidelite ladan. Anpil relasyon kraze akòz de enfidelite. Mete dlo nan je anpil moun. Ou konn sa k pi di nan enfidelite? Enfidelite koz anpil timoun leve san manman. Enfidelite koz anpil timoun leve san papa. M pral esplike w. M gen dwa ak madanm mwen la, m al twonpe l avèk yon lòt fi, epi mari fi a konnen mari fi a ap touye m. Tout sa se enfidelite ki koz. Yon fi gen dwa ap kouche ansanm avè m, madanm mwen konnen, madanm mwen ranje m pou fi a. Fi a pran ladan l, li mouri. Tout sa yo se enfidelite ki koz. Enfidelite koz moun fè espedisyon dèyè moun. M ka avèk madanm mwen la li twonpe m, m touye l. Tout sa se enfidelite ki koz. Nèg la konn ap panse avèk de moman l konn ap pase avèk fi sa, epi tou li konn ap di kèt jan m ap fè l, jan m konn ap fè l avèk madanm mwen. E konsa lè l al twonpe m a nèg la, e konsa l fè l, jan l konn ap fè ti alsiyis mwen, gon jan l brase l, gon jan l vire l ansanm avè m. Èske se konsa l fè l avèk? Kòmsi w ap imajine de bagay, w ap di kèt mesye. W ap di kèt men, kòman fè madanm mwen fè al twonpe m? Pou ki rezon l twonpe m? Kounye a w ap mande èske se kòb ou pa ba li, kisa w pa fè ki fè l arive twonpe w? Men plis pwoblèm nan, se e nèg la ap imajine jan madanm ni konn ap fè l avè l, èske se konsa nèg la fè avè fè l avèk madanm ni? Enfidelite pa nan rans, enfidelite. M ta renmen poze yon kesyon a chak grenn moun ki pral gade videyo a. Èske si yon jou ou ta dekouvri madanm ou oubyen mari w ap twonpe w, kisa w ta fè ou menm? Èske w ap kite l oubyen w ap padone l, w ap kontinye viv avè l? Sa m pa konnen, sa se kesyon m poze. Mwen menm, konsèy pa m pou chak moun ki pral gade videyo sa, toujou aprann admire moun ki nan vi w la. Toujou aprann kijan pou w viv avèk moun ki nan vi w la. Toujou chache konnen kisa ke l renmen, toujou chache konnen kisa moun sa a vle, ki tip de moun ke moun sa te toujou vle pou fè vi l. Imajine w, tankou mwen menm, m pa renmen fanm ki renmen di betiz. M pa renmen fanm kòmsi pye lejè. Paske mwen menm m konnen ki ka pale anpil. Ou gen dwa pale anpil, depi w kòmanse pale anpil avè m, ou fè tèt mwen moute byen wo. E youn nan rezon depi m ap pran fi, m toujou di w cheri, m se nèg, m pa renmen. M pa renmen pale anpil non. M pa renmen pale anpil. M tou esplike w tanperaman m. Epi e de menm tou, fi a tou li menm, fi a tou li menm, li gon tip de nèg ke l t ap chèche. Imedyatman ou pran fi sa, fè maksimòm efò pou w rann fi sa erez. E menm jan tou yon fi, ou pran yon nèg, toujou fè maksimòm defò pou w rann moun sa viv jan ke li te toujou swete a. Men pa fin pran kite moun sa antre nan vi w, epi aprè pou l al vin regrèt ke li te rankontre avè w. Mwen menm m gen 2 moun ke m te rankontre nan vi m, mwen regrèt m te rankontre yo. Pase yon tan m ap gaspiye, m regrèt. Ou konprann? Moun nan, non plis tou m regrèt, e moun nan ale l kite yon sikatris paske se de bagay m pa ta janm renmen viv nan lavi m, se li moun nan fè w viv. Èske w konprann? Epi poukisa lè w jwenn yon moun ki renmen w, ki renmen w, lè w jwenn yon moun ki admire w, se fè maksimòm defò pou rann lanmou an resipwòk, men se pa chita fè de bagay ki p ap fè moun nan plezi. Imajine w, m s on nèg ki pa renmen kanaval. Epi tou pou m gon fanm, depi w tande kanaval rive, pim, se kanaval. Gen de bagay m pa renmen, tout sa m pa renmen se li moun sa fè. Èske w panse moun sa fè m plezi? Non, li pa fè m plezi. Pa kont, li konnen ke m pa renmen yo. Moun sa pa ka moun mwen. Paske m gon liy m ap swiv, m gon direksyon. E sa fè nan lavi chwazi moun ki paw yo, chwazi moun ou santi ki pral avèw. Dèfwa moun nan konn vin antre nan vi w, li baw aspè ke li se yon bon moun. Men kou l fin antre, li vin santi l twò konfòtab nan relasyon an, epi kounya l ap degaye zèl li, l ap montre w kiyès li ye. pa janm santi w twò konfòtab nan yon relasyon. Men, toujou chèche sa w poko fè pou ranpli nan relasyon an pou konble tout vid ki genyen yo. Epi w ap wè relasyon w ap mache trè dous, trè dous. Kòmsi, kòm byen de nos jours, mwen menm, m jije tèt mwen, m pa yon gason. Pa yon gason ki fidèl. Si m di w m fidèl, se pi gran peche. Okazyon an l pa jwenn. Depi nèg la jwenn okazyon an, li pap kite l ale. Dèfwa bagay yo konn rive w pa atann ke y ap rive. Èske w konprann? E sa fè lè w nan relasyon avèk yon moun tou dèfwa lè moun nan twonpe w, panse tèt, poze tèt ou kesyon, jije tèt ou avan. Men sa fè mwen menm lè m nan relasyon avèk yon moun li fè m yon bagay m pa m jije tèt mwen avan. Men lè m fin jije tèt mwen avan m padone w pa fè l ankò. Paske si m padone w, m pa reste avèg pou sa, se pa jwenn m pa ka jwenn. Se paske m vle fè yon wout ansanm avè w ki fè m padone w. Ou sipoze konprann, ou sipoze bay enpòtans avèk lè w fè yon moun yon bagay nan yon relasyon l padone w, ou sipoze bay sa enpòtans. Ou pa sipoze, e pa paske moun nan dezespere ke l pa ka jwenn ankò ki fè li padone w nan relasyon an. Mezanmi, lè nou nan relasyon avèk yon moun, sispann fè vye tenten sou li. Ok sispann fè vye lòbèy sou moun nan, dèfwa moun nan konn fin renmen li menm li just bezwen moun poul fè vil se lè sa lal fè move chwa lal tonbe sou yon move lawon ki pral rann lavi moun sa vin pi difisil ke janl te ye a paske moun sa li menm ki te bezwen moun poul fin vil la paske li te gentan fè tout vye tenten ki genyen yo epitou li al just bezwen moun poul vin epitou lal tonbe sou yon move lawon lal tonbe sou yon bawon sanmdi. Epi sa w tande a tou, tout lasent jounen se manje ranje, y ap vin depoze nan pye l. L ap rann lavi moun nan vin pi difisil ke jan l te ye a. Ok, se te avèk anpil plezi e mes amours e tout fanatik 2 pwen Avion Show 509 yo, ke m te vin pataje ti sijè sa ansanm avè nou. M espere ke nou aprann anpil e m espere ke li, ke nou renmen li. E si tout fwa ke m gen yon bagay ke mwen di ke nou pa dakò avè m, ke nou pa renmen, na kite yon kòmantè pou n di m li. Ok, se te Dyesèl ki te ansanm avèk nou sou 2 pwen Avion Show 509. E toujou rete konekte ak chanèl la pou n kapab jwenn tout videyo mwen yo. Ok, epi lè n fin gade videyo a silvouplè, mwen nou pa janm renmen kòmantè, toujou kite yon kòmantè pou mwen anba videyo a. Epi lè w fin gade videyo a, reflechi. Si w te yon manje ranje, retire sa. Si pye w te lejè, retire pye lejè a. Lè w gen yon moun nan men w, ki renmen w, ki vle viv avè w, pa twonpe l. Paske lè yon moun chwazi viv avè w, se yon sakrifis li fè pou l viv avè w. Ebyen ou menm tou fò w konprann ki sakrifis moun sa fè pou l viv avè w. Paske enfidelite kapab kòz lanmò w. Ou ka avèk yon nèg jodi a, ou twonpe l, li pa fè w anyen. Ou tou pran sa kòm yon abitid, kòm yon defo, kòm yon mès. Ou al pran, li kite, lè l kite ansanm avè w, w al fè yon lòt nèg sa, m garanti w, l ap touye w. Ou avèk yon fi, ou twonpe fi a, ou fè yon seri de bagay, li pa fè w anyen, li just li kite w. M garanti w, ou pral jwenn yon lòt fanm, gon bagay ki rele w kama, lòt fanm nan li menm, ou pral peye tout sa w te konn fè yo. Mes amours, mwen renmen nou anpil, toujou rete konekte ak chanèl la, m espere.